Ayisyen, Ayisyèn nou yo, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Rasanble, rasanble, rasanble. Pataje, pataje, pataje sa nou pral gade la. Nou bay tèt nou kòm objektif vize pli wo, pase tout kote nan peyi a, kote ki gen bèl imaj, bèl plaj, bèl rivaj, bèl peyizaj, pou n pote l bay lemonn. Pa bliye, si w se yon Ayisyen konsekan, ki renmen bèl bagay, ki renmen bon bagay, ou gen enterè pou abòne epi pataje sa. Paske sa n ap montre nou la, se pa fatra. M pral avèk nou nan yon bèl ti plaj. Ann ale! La a, nou sou yon bèl plaj la. Gade jan dlo a bèl. Gade kijan dlo a klere. Ayayay! Epi peyi a ap soufri. Sa se lanmè mezanmi. Peyi an ta sipoze fè bèl kòb avè l nan kesyon touris, kreye enfrastrikti, epi atire touris, byen ke nou konnen sekirite ap fini avè nou, men se gen dwa youn nan rezon ki fè ke vag ensekirite a ogmante konsa, paske sa yo se richès, richès k ap gaspiye, ki ta kapab mete peyi a chita ekonomikman, paske pa gon peyi ki gen bèl lanmè konsa, pa gon peyi ki genyen bèl plaj, bèl peyizaj konsa, pakèt richès anlè sòl la, nou p ap pale de anba paske zye nou pa wè, men sa n ap gade sèlman sifi pou ta bay peyi a yon lòt elan ekonomikman. Jan n ap gade la mezanmi, se Ayiti, timoun k ap jwe, granmoun ki vin benyen nan lanmè, jan n ap gade la se yon lanmè, se pa yon rivyè. Sa fè m tris, gen anpil moun ki ta renmen vin benyen nan lanmè a konsa, ap fè ti sote, fè ti vole konsa, ou lage kò ou nan dlo a, gad jan lanmè a bèl, gade jan lanmè a bèl. Genyen nan nou ki ta renmen vini nan peyi nou pou n fè ti tranpe pye nou, tranpe kò nou, fè ti naje. Depi dat nou pa benyen nan lanmè, sitou moun Kanada m yo. Nou pa jwenn lanmè pou nou benyen. Nou se Ayisyen, nou konn bon bagay, nou konn bon lanmè, nou gen bèl plaj, nou konn sa k rele bèl plaj. Ebyen, sitiyasyon lavi a fè ke n al chèche, sitiyasyon peyi a fè n al chèche lavi a yon lòt kote. Men m ap swete nou tout kouraj, travay, kenbe la pa lage. Men m konnen yon jou kanmenm n ap gen pou nou retounen lakay, pou n vin benyen nan bèl lanmè, pou n vin benyen nan bèl plaj. Jan n ap gade l la, lanmè nou toujou bèl, malgre sa w ap tande de peyi a, e lanmè an pa chanje li menm. Koulè lanmè a, tout moun toujou vin pran plezi yo, vin benyen nan lanmè a avèk menm fratènite ke yo te konnen an. M konnen w ta swete la tou, ou ta swete benyen tou, malerezman. Men kouraj, se poutèt sa m pote l ba nou, men ke m konnen nostalji pral fin avè nou. Men pran kè, se ti imaj sa yo tou nou ka montre zanmi nou, men ki kote m soti. Se imaj sa yo nou ka montre kamarad nou, konfrè nou, nan travay nou, nan lekòl nou. Nou di men peyi m, men sa k Ayiti a, men ni bèl plaj. M ap mennen nou kanmenm yon jou. An nou gade. An nou admire l. Nou pa gen lòt bagay pou fè, n ap di w mèsi. Mèsi deja paske w monte abò, ou pran tan w pou gad videyo sa a. Pou ankouraje nou, pa bliye mezanmi, abòne, pataje, like. Konsa n ap pot pi bèl videyo pou ou sou peyi w. Mèsi.